Guys, kijan nou ye? Oh my God, jodi a l fè cho wi. Li fè cho, m fè ti ouvè djakèt la. Jodi a solèy la wo, li anviwon 50 degre, sètadi deyò a vrèman bon. Waw! Bon, m pap ka retire chapo a paske tèt la li menm nan l gon bagay l ap sere mwen. Ok guys, kijan nou ye? Jodi a mwen kontan. Mwen kontan pou m antre lakay nou nan avèk yon lòt bèl videyo. So kounya la mwen apèn ap deplase sot lakay mwen pou mwen ale travay, m al bay blan lè a timoun yo. So jan nou wè la. So jodi a mwen vini pou m pote yon ti konsèy pou medam mwen yo. Randaj k ap swiv chanèl la, m gen timoun tout laj mezanmi. Sa fè m plezi anpil. M te gen yon live mwen te fè e sa fè kèlke mwa de sa, men m te vin efase li. Mwen te vle fè yon lòt videyo pou mwen te kapab pataje bagay sa yo avèk jèn mwen yo. So jodi a nou pral pale de yon bagay ki trè enpòtan, ki jan menm lè nou ap kondwi pa enkyete nou, mwen m fokis sou kote m pral la, sof ke m ap pale epi kamera ap rekòde. So kijan ou kapab remake yon nèg ki renmen w lè l ap koze avè w, paske gen yon pil nèg deyò an, se sou blòf yo ye mezanmi. Li trè difisil nan moman sa. Bon mwen menm franchman, nan tan pa m nan, nan tan pa m nan, m wè jan nèg yo te blofè. Oh my God! Kounya yo vin plis, yo vin pi mal ke jan yo te ye avan guys. So nou vrèman bezwen pou nou fokis epi pou nou priye tou. Fè chwa nou baze sou Bondye. Paske si chwa w pa baze sou Bondye, m mèt di w sa w ap travay an ven mes amours. Mes amours, n ap travay an ven. Si ke chwa li jis baze sou ou menm, ou pa mete, ou pa envite Bondye ladan l. So mwen menm, gen yon moun ki te mande m sa, m gen yon lòt videyo m ap fè pou m reponn kesyon. Gen yon moun ki te mande mwen pou mwen pale de kòmsi vi santimantal mwen. So m konnen gen moun ki ta bezwen konnen sa, paske yo wè non mari m sou chanèl la, epi yo pa wè mari m nan chanèl la. So gen moun ki poze kesyon an, paske m gen moun lè m voye videyo ba yo pou yo pataje mwen, yo di oh non, kote moun ki Evens lan, nou pa wè Evens. So konbyen moun ki ta renmen wè mari m fè videyo avè m? Ha? So si nou ta renmen wè mari m fè videyo avè mwen, so n ap ede m pataje chanèl la pou chanèl la rive nan 10 000 abòne. Mari m di depi chanèl la pa rive nan 10 000 abòne, li p ap parèt sou chanèl la. So nou gon gwo defi nan men n pou n leve. Nou wè m ap plede vire tèt mwen. E nan yon kafou mwen ye la m ap veye pou m travèse wi. Tèlman Main Street sa, gran ri, yon gran ri. Li vrèman busy, m resi ale. Si w pa fokis, machin ap kraze w. So guys, si nou ta renmen wè Evens sou chanèl la, fè videyo avèk mwen, kòmsi menm jan avèk lòt couple yo, paske nou gen bon ti konsèy tou nou ka pote pou koup yo, pou jèn yo, tou sa. Paske mwen menm avèk mari m story mwen menm ak mari m se yon bèl story li ye, jan m rankontre ak mari m se yon bagay fenomenal, jan nou vin renmen se yon lòt bagay fenomenal. So m vrèman excited pou m ta, you know, pou m ta pataje l avè nou. Men mwen pa t vle fè story e love story m nan pou kò, mwen te vle fè l avèk mari m bò kote m. But li di mwen, lè ke chanèl la rive nan 10 000 abòne, l ap parèt sou chanèl la. Èske nou ta renmen wè li parèt avè m pou n fè bèl ti story nou an? M panse anpil moun ta renmen konnen. Depi yo tande koup, depi nou tande koup, tout moun ta renmen konnen kòman koup yo rankontre. Mwen menm, pèsonèlman, m konsa. Depi m wè yon koup, mwen toujou kòmsi la ta renmen konnen. Sa k fè lè m sou YouTube la, m konn ap gade koup yo. M ap gade, m ap veye, m ap bay kontwòl pou m travèse, guys. Se sa k fè lè m sou YouTube, m ap gade story, m ap koup yo, m renmen al gade kòman yo, how we met, how we met, kijan nou te rankontre. M renmen gade l paske love story yo bèl. Paske yon moun, ou pa nèk rete w gen yon nèg nan vi w, ou pa nèk rete w gen yon fanm nan vi w, gen yon fason nou te rankontre, ou konprann, ki vrèman bèl. Defwa istwa yo konn vrèman bèl. Chak istwa lanmou li diferan de pa rapò a yon moun a yon lòt moun. Sètadi ke li vrèman bon lè nou konnen lòt istwa epi nou tande eksperyans moun nan te pase. sa kapab sèvi w, eksperyans yon lòt moun kapab sèvi bonè pa w. Ou konprann? Paske yon moun ki gen eksperyans, se sa k fè yo bay pawòl granmoun yo anpil valè, paske yon moun ki gen eksperyans nan lavi an, m panse l se ta pi bon konseye pou ou menm. So, se sa k fè mwen menm, jodi a m vini pou mwen ban nou ti konsèy sa, pou mwen pale nou kòman ou kapab rekonèt lè yon gason ap koze avè w se sou blòf li ye. Mwen menm, m pran nan anpil blofè, m p ap pè di nou sa, m pran nan blofè. Avan m te resi jwenn mari m sa, hey, m pran nan blofè timoun. Hey, yo vini sou bon fòm, kòmsi se moun serye yo, kòmsi yo vin fè yon bagay serye, epi kou yo rive, e afè yo genlè te vin regle, bon mwen m toujou dekouvri yo atan tou. M toujou, Bondye fè m toujou dekouvri yo atan. Genyen m pa dekouvri atan paske jan moun nan vini an, ou wè sa m di w, ou kwè m gon ex mennaj mwen mwen te fè, se moun mwen fè plis tan avè l nan vi mwen, ki nou fè prèske 5 an ansanm. Yon moun ou fè prèske tout tan sa avè l, ki fason, ki mwayen, pa ki mwayen ou ta pral dekouvri ke moun sa e pa moun ki pral mari w la. Tandiske yon moun nou fè tout plan davni nou ansanm, nou tout kòmsi objektif nou, nou plen des objectifs, nou te t ap planifye pou nou marye, tout sa. Epi yon senp bagay just pase, epi moun sa retire l nan vi w konsa, kòmsi se yon gwo kout kouto. Sa se te pi gwo, sa se te pi gwo desepsyon mwen te pran nan lanmou, jan ke mwen menm avèk moun sa nou te separe. Depi lò, guys, mwen vin separe avèk moun sa, mwen te pè tout gason. Mwen te pè tout, tout, tout gason. E sa k fè, lè yon nèg ap pale avè m, gen de seri de kesyon mwen poze w, jis m ap eseye pou mwen pase yon tès pou m wè sou kisa w kanpe. Èske w kanpe pou vin nan vi m, pou vin kraze kè m, oubyen w vini pou fè yon bagay serye? So, gen anpil nan nèg ki t ap pale avè mwen, mwen te pase tès lan ke yo te fè l. Gen anpil ki fè l, men genyen tou ki pase tès lan. Konprann? Genyen ki fè l, genyen ki pase l, men aprè yo fè l. Youn nan kesyon mwen te toujou renmen poze mesye yo lè y ap pale avèk mwen. So, depi w wè nèg la ap pale avè w, ou poze l kesyon sa, ou mete bagay sa devan l, ou wè l ap grate tèt li ba ou, ou mèt konnen li pa sou yon bagay serye. Premye bagay, pou l al fè yon tès medikal ban mwen. Depi w wè nèg la ap di, oh cheri, l ap grate tèt, oh m pè piki, oh cheri, mwen menm se yon moun ki pa janm renmen al lopital, oh cheri, mwen dis, mwen dat. Depi w wè l ap ba w tout jagon sa yo, moun sa li te jis vini pou li te vin amize l avèk ti kapòt li, apre sa pou li ale. Konsa l te gen dwa pote yon maladi ba ou, li te gen dwa pote yon enfeksyon, yon IST, yon MST, oubyen yon sida, whatever. Ou konprann? So, se sa k fè nou bezwen trè veyatif avèk mesye yo lè y ap pale avè nou. Nèg la ka bèl gason, pa di, oh, entèl bèl gason, ale, m renmen l, m ap fè yon bagay kanmenm. Nèg la ka bèl gason se vre, men e pa li ki moun pa w lan. Gen dwa se li menm ki brize kè w pi rèd. Mwen menm m te gen anpil bèl gason ki t ap pale avè m, bèl gason po jòn, tou sa. Mwen menm, m di, se vre ou bèl gason, depi e bèl gason yo depase bèl pou mwen menm, ou p ap genyen m paske mwen konnen e anpil fi dèyè bèl gason, mwen te yon ti jan pè bèl gason po jòn, ou wè sa m di w, sa pa vle di mari m lèd, mari m se yon bèl black li ye, mari m se yon bèl black e m vrèman renmen l, te plen fi dèyè l tou, but so depi moun nan konn tèt li, li te gentan fè chwa l, li chwazi w, se sa m te vin aprann nan lanmou, depi w wè moun nan, moun ki moun pa w la, depi l chwazi w, li chwazi w nèt, pa gen fanm ki ka pran l nan men w. Ok, epi ou fòk ou mete moun nan nan yon klima de konfyans, ou menm avèk ou se yon fi, fò w respekte tèt ou. Gen anpil fi se nou k fè gason derespekte nou, paske nou pa respekte tèt nou, ou wè sa m di n? Sètadi nèg la p ap respekte w tou si w pa respekte tèt ou, konprann? Ou gen mennaj ou, ou avèk mesye marye a, ou avèk ti Jan, ou ak ti Jak, epi nèg ou te gen nan vi w lan, li te avè w pou tout bon, epi lè l vin dekouvri sa, hein, kisa l t ap fè? Li t ap kraze relasyon kanmenm. Oubyen l vini l manje w, li manje w, li byen manje w, apre sa l ale, vant li plen, l ale, epi w ap kriye, oh entèl kite m. Men ou te bliye si w te fè yon bagay ki pou te fè moun nan kite w. Konsa tou, fi a gen dwa fidèl avèk mennaj lan, epi nèg la vini l deside li manje l, apre sa l ale. Li kraze kè moun nan, fè lòt fanm sou li, fè pote maladi ba li tou sa. So se sa k fè li enpòtan pou ou mande nèg la. Al fè yon tès pou konnen ak kiyès w annafè avan w bo avèk yon moun. Mande l al fè tès. Depi l ap grate tèt ba ou, moun sa ou mèt konnen li te sou blòf. Dezyèm kesyon pou poze. Nou tande? Dezyèm kesyon, w ap di, ok, m pa gen pwoblèm pou nou renmen, men èske ou vle, èske w ap asepte pou nou fè abtinans jiskaske nou marye? Paske kesyon sa a se yon gwo kesyon, se pa tout gason k ap asepte l. Se pa tout gason ki renmen pawòl koze abtinans sa. Se sa k fè, poze yo kesyon. Moun ki sou vini pou l vin manje a, li p ap dakò abtinans. Ah cheri, nou ka fè l pandan 2 jou, yon mwa, men nou p ap ka fè l pou jistan n fin marye. Moun nan ap ba w tout pawòl sa. Men ou wè moun ki bezwen w lan, li p ap nan grate tèt sa yo, l ap dakò avèk desizyon w, l ap dakò. Menm lè ke l ta rive nan wout, li vin chanje ide l, ou konprann. Men w ap wè li dakò, li pa pral nan grate tèt ba ou. Nèg ki pa bezwen w lan, li vini pou l manje a, li p ap dakò, e li p ap dakò sa k rele abtinans lan ditou. Lòt kesyon toujou, mande nèg lan kilè l pral kay paran w. Depi w wè nèg la ap grate tèt li toujou, ah cheri nou pako ka al devan fanmi, nou pako, ban m di w, defwa w pa bezwen moun nan pou al kay paran w vre non, ou just ap teste l pou w wè èske moun nan li vin sou fè yon bagay, paske moun ki vin sou fè yon bagay tout bon an, li p ap menm tann ou pou l mande w, pou w mande l kilè w pral kay paran l, kay paran w alò. Li prale, l ap mande w sa pou kò l, l ap vle meet avèk paran w, rankontre paran w pou kò l. Paske li vini pou l fè yon bagay serye, li vini nan vi w pou de bon. Ou konprann? Se sa k fè li toujou enpòtan pou ou mande moun nan jan de bagay sa. Lòt bagay w ap remake, si nèg la pa t renmen w tout bon, oubyen si l ap kache, si ou te gen dwa renmen avèk nèg la deja, epi w ap chèche pou konnen kisa nèg la ap kache w. Depi w wè nèg la mete kòd sou telefòn li, hey, ou pa ka gen kòd telefòn sa, bon, nèg sa, ou mèt doute fò de li, gon bagay k ap sere. Ou wè mwen menm avèk mari m, depi lè m fèk renmen avèk mari m timoun, li konn kòd tout bagay mwen, li konn kòd Facebook mwen, li konn kòd tout bagay, mwen menm tou m konn pa l yo tou. Paske pa gen anyen m ap kache l, pa gen anyen l ap kache. Moun k ap kache yon bagay la, li p ap janm ba w kòd anyen l. Ou konprann? Dayè l vini l ban m laptop li, laptop li ki te gen tout bagay li sou li. Sa vle di si moun nan te gen yon bagay l ap kache, li pa t ap ba w kòd li. Menm lè moun nan, li te gen yon vi avan, sèt, li gen dwa siprime tout sa l te konn pale avan. Sa pa enkyete, sa pa regade m, ni m pa enkyete pou sa, paske moun nan li te gen yon vi. Se nòmal si moun nan te gen yon vi, li te gen de mesaj li te konn pale avan l te rankontre m. Li pa oblije kite m wè yo, paske si l konnen m wè yo, sa ka deranje m. Menm lè m wè dat, m wè bagay li, sa ka deranje m. Just efase yo. Lè fini, pou mete moun nan yon klima de konfyans tou, e sa. Sa vle di si w gen de nèg ou toujou, gen de nèg menm lè yo konnen yo gen, kòmsi menm lè nèg lan li konnen fi a gen mennaj, li toujou kòmsi la ap plede voye ti mesaj damou ba fi an. Dèfwa gen de nèg se yo k pwovoke lòt fwaye kraze, se krazèt fwaye yo ye. So kisa w ap fè ou menm? Nèg la voye yon mesaj se te byen w te byen avè l, wè yon moun konsa l ap pèsiste, li bezwen renmen avè w, kisa pou fè? Efase mesaj lan. Sa w te bezwen kite l? Depi w ap kite l la w ap nan revize, wè, w ap nan revize w gen yon entansyon poukisa w kite l sou telefòn ou, ou gen mennaj. Ou pa konn kilè menn telefòn ou an, mennaj ou ap vini telefòn ou pral tonbe nan men l, epi kounye a pou l tonbe sou mesaj sa. Depi se bagay madan marye, fi ki gen mennaj, depi ke ou gen mennaj ou nan yon relasyon, ou pa asepte pran pawòl nan men lòt nèg. Depi w nan kanpe, depi w nan chat avèk lòt nèg, ou gentan pèdi batay. Nèg la ka fè sa l vle avè w. Kwè m si w vle. Ou pa dwe nan istwa sa yo avèk ex mennaj ou. Ou ka toujou pale avèk, gen ex mennaj ou genyen, li pa yon ènmi w pou sa. Sa depann de jan ou menm avèk moun nan te kite a tou. Ou konprann? Yon ex mennaj, m gen pou m fè yon videyo sou sa. Èske yon ex mennaj ta sipoze yon ènmi pou ex mennaj li? But mwen menm m ka di, nan, sa pral depann de ka, sa pral depann de kondisyon nou te kite. Yon ex mennaj ka rete zanmi w, paske gen yon ex mennaj ou te gen dwa byen renmen avèk moun nan, nou te jis santi relasyon nou pa ka mache ankò, kòmsi se pa moun pa w lan, ou just deside, nou tou de nou deside nou bay vag, epi nou chak rete nan limit nou, nou toujou rete bon zanmi. Ou wè sa, nou just rete zanmi, men pa gen anyen de entimite antre nou. Ou konprann? Tout sa se konsèy mwen menm m ba nou. Ok? So. Selon mwen menm eksperyans mwen tou, ou wè sa m di w, m pale selon eksperyans mwen, kou wè kesyon sa yo m ap di w men ki kesyon pou n poze yo, e kesyon mwen m poze nèg mwen. Woy ayayayayayay. Epi yon lòt bagay tou pou nou fè medam, pou n teste nèg yo si yo avè nou tout bon. Gen de nèg, gen de nèg kòmsi lan, depi l tande fi a gwòs, li ansent, ou wè nèg sa tèt li cho, l ap mande pou fi a jete timoun nan tou sa. Depi w wè ou t avèk yon nèg, pa malè, sa ta rive ou ansent, epi lè w di nèg la ke ou ansent, li di w jete timoun nan, nèg sa pa renmen w. Nèg ki renmen w lan, timoun se bonè l ye, timoun se yon benediksyon, kòman w fè yon nèg ap rete pou l di w konsa jete timoun nan? Paske moun sa l pa t bezwen w. Li pa bezwen pitit nan men w. Sa nou pa konprann nan? Sa nou pa konprann nan? Epi gon pil fi yo, poutèt lè yo renmen yon nèg, se sa y al fè, antre kò yo anba nèg lan, kouche avè l pou yo ansent apre sa, epi pou yo konnen yo pral gen nèg la pa rapò a timoun nan, non. Ban m di w, de moun ki ansanm, e swa w ini pa maji, maji, depi w ini pa maji, l ap kraze kanmenm. Depi w ini kòmsi la pa pitit ki fòse nou ret ansanm, l ap kraze kanmenm. Sèl koup ki pa ka kraze, se sèl koup ki baze sou lanmou avèk Bondye. Ou baze sou ni lanmou ni Bondye, sètadi gen tou de, tou de bagay sa yo mache ansanm. Bondye epi lanmou. N ap rete, n ap reyisi kanmenm. Sa pa vle di nou p ap gen kont, n ap gen ti kont. Èske nou janm wè lòm janm ap viv avèk lòm parèy yo pou pa vin gen kont? Bon, lang ak dan, y ap viv menm kote, yo toujou mòde, hein? Èske sa vle di yo p ap rete menm kote? Yo toujou rete menm kote. Men, lè w wè se fòse moun nan, kòmsi w fòse moun nan pou l rete avè w, pa t gen lanmou, m garanti w, pa gen anyen k ap fèt ke kraze, ke koup sa ap kraze. Lòt bagay, lè jèn fi yo ansent, paran yo toujou ap fòse yo pou koup yo marye, tou sa. Se yon bagay paran ayisyen, nou gen sa pou defo, se yon bagay nou dwe sispann fè l. Pa fòse timoun nan. Timoun nan gen 18 an, li gen 17 an, ou gache vi l avèk yon nèg. Yon nèg, nèg la te jis vin, li te vin jwe nan li, se te yon malè li ye, sa rive. Ok, okipe timoun nan, e ke nèg lan, kondisyon ou ka bay nèg lan, si l vle okipe pitit la pou l okipe l. Si l pa vle okipe pitit la, ou okipe pitit ou. Demen si Dye vle, kiyès ki pral regrèt? Li menm k ap regrèt, pitit sa ta vin gwo prezidan kounya la e lè sa w bezwen antre nan vi timoun nan. Non. Gason gen sa pou defo, yo gen dwa abandone pitit la kou timoun nan fèt epi timoun nan, yo wè timoun nan vin rive yon bagay demen yo bezwen pitit sa. Ya, yo gen sa pou defo, gason ayisyen gen sa pou defo. E sa k fè lè ke nou avèk yon nèg teste l. Teste l pou n konnen kote n ye. Di nèg la konsa, si m ta ansent baby, kisa w t ap fè? Pou tande ki reyaksyon l. Depi l ap di, ah, mwen menm m chatre, m pa ka ansent fi. Oh, mwen menm, mwen, kòman? Yo ba w anpil devègondaj ak pawòl. So, y ap di w pil pawòl pou montre w ke, oh, yo chatre, yo menm nan yo pa bezwen pitit kounya. Yo gon pil bagay y ap di w. Depi w wè y ap chante w kont, ou mèt konnen ke moun sa, li pa moun pa w la. Paske moun pa w la, l ap renmen w nan bon tan kou move tan. L ap renmen w nan bon tan kou move tan. Pitit tonbe, se pou nou de li ye, se pa t ou menm sèl ki te met pitit lan. Konprann? Se pa t ou menm sèl ki te met pitit lan, sètadi ke nèg sa, li ap asepte ou ansanm ak tout pitit la pou nou okipe pitit nou. Ok? So se tout ti konsèy sa yo mwen te gen pou nou. M gen lòt konsèy toujou m te ka bay nou kòm mwen gentan rive nan travay la la, m ap vire la pou m antre nan ri sa m pral antre nan travay mwen. So mwen sere rès konsèy yo pou nou nan yon lòt videyo, m ap ka pote rès konsèy yo pou nou. Ok, pa bliye pataje videyo an si konsèy yo te itil ou, pataje l avèk yon lòt zanmi w ke li kapab tande lòt, bon konsèy sa yo tou. So, mwen menm si m te gen yon moun ki pou te di m yo, konsèy sa yo, petèt gen bagay mwen gen dwa pa, m pa andire ladan yo. Men, m te fè tèt mwen travay anpil. M se yon moun ki vrèman smart timoun. M fè tèt mwen travay anpil, anpil. So, pou m te kapab reyisi vi mwen. Kounye a m ka di m reyisi vi mwen, mwen gen yon mari, mwen gen yon mari ki renmen m tou sa. So, m ap viv. Mèsi tout moun ki te gade videyo a, n ap wè nan yon lòt bèl videyo ankò. Pa bliye abòne chanèl la, like epi pataje videyo a. Bye bye.